diferan delegasyon ki soti nan Beladè, Mirbalè e Laskawobas, mwen di nou bonswa. Jodi a, se yon plezi pou mwen pou m kapab nan Laskawobas. Toudabò, pou m kapab swete bòn fèt a tout fanm, a tout manman Laskawobas. Jodi a, fèt la, festival sante a, li tonbe dirèkteman, li koresponn a fèt manman. Fanm twò enpòtan, fanm twò bon pou fanm ap mouri nan zafè fè pitit, fanm twò bon pou yo pa fete fanm tout jounen, tout lannuit. Jodi a, festival sante ke nou ap klotire jodi a, se nan kad lit kont kolera. Kolera toujou la. Kolera toujou la, men n ap mete men nan men pou nou kapab elimine kolera. Nou konnen depi 20 oktòb 2010, kolera ap taye banda nan Plato Santral an patikilye e nan peyi Dayiti an jeneral. Ministè Sante Piblik, gras a patnè li yo, yo kase kou kolera, li soti nan plis de 13, 14 mil moun ki te viktim, jodi a genyen sèlman 102 moun ki viktim anba kolera nan soti pou janvye pou rive jodi a. Kolera se yon maladi enfeksyez. Se yon bakteri ki rele vibrio cholerae ki bay li. Kolera se maladi peyi men sal. Kolera se maladi peyi ki pa jere poupou yo. Se poutèt sa, Ministè Sante Piblik pa monògàn, li ede avèk plizyè patenè, notamman Caritas, Alo Viye. Lòt patnè se Caritas, Alo Viye plis ADRA. Yo mete tèt yo ansanm avèk Ministè Sante Piblik pou yo di kolera, men kwa manman w, men kwa papa w, si w kapab, vin pile l. Kolera fè nou twòp. Kolera fè twòp dlo koule nan je nou. Se poutèt sa, tout jèn, tout òganizasyon, kèlkeswa apatenans ou, ke w nan politik, ke w pa nan politik, ke w se nan sektè relijye, ke w nan sektè vodouyizan, ke w se pwofesè lekòl, ke w se elèv lekòl, nou tout dwe met tèt nou ansanm pou nou kapab elimine kolera. Kòman n ap elimine kolera? N ap elimine kolera lè nou deside bwè dlo trete. N ap elimine kolera lè nou deside fè twalèt pou tout kay. Zafè watè atè a pa ladan l, paske kolera se moun k ap poupou atè ki bay kolera, paske kolera, bakteri ki gen nan kolera, lè l nan poupou a, dlo kapab kontamine, lè poupou transfòme an pousyè, pousyè pral vin nan manje w, lè poupou transfòme an pousyè, mouch kapab pran l pote l nan manje w. Se pou nou kapab respekte tout prensip ijyèn yo pou nou kapab elimine kolera. Nou tout dwe met tèt nou ansanm. Se sa k fè mwen byen kontan aktivite sa fèt pou kapab sansibilize tout moun nan seksyon kominal yo, tout moun nan kèlkeswa dominasyon e denominasyon relijyez yo, pou yo kapab konnen ke se yon nesesite jodi a pou nou mete men nan men avèk mèri Laskawobas, mèri Beladè, mèri Mibalè pou nou kapab elimine kolera. Èske kolera toujou la? Wi, kolera toujou la. Èske n kapab elimine l? Wi, nou kapab elimine l. Kòman n ap elimine l? Se pou nou kapab respekte règ dijyèn yo. Mwen byen kontan, m ap felisite tout moun, de lwen ou de prè, ki patisipe nan kokennchenn aktivite sa a. Nou remèsye tout patnè nou yo, notamman n ap remèsye UNICEF, n ap remèsye Caritas, n ap remèsye Alo Viye, n ap remèsye ADRA, n ap remèsye les membres de la presse, tout vodouyizan, tout relijye, tout relijyez, tout moun ki te pote kole, Ministè Sante Piblik koube l byen ba pou l di nou mèsi bokou. Mèsi bokou difèt ke n ap toujou kore diferan pwogram ministè a, paske la santé c'est un droit. Ministère de la Santé Publique a pour mission de garantir le droit à la vie, le droit à la santé de tous les citoyens sans distinction aucune. Mwen menm sèl pa kapab kòm direktè depatmantal. Men lè nou mete tèt nou ansanm, nou kapab fè anpil bagay. Nou dwe elimine kolera, kolera fè nou twòp viktim. Mwen swete pou Bondye nan syèl la beni tout pèp Plato Santral, beni tout moun Laskawobas, beni tout moun k ap mete men nan men pou nou kapab gen yon lòt sistèm sante. Mwen kwè m di ase, m swete nou tout bòn fèt,. Bòn patisipasyon, ke Bondye kontinye beni nou. Mèsi bokou. Bravo, on di bravo, pi fò, pi fò. Pi fò, pi fò! Ok. E nou swete tout moun ki prezan.